E premye tèks ki montre w ke Bondye li te vle, li t ap fè tout sa k depann de li pou l kraze sistèm kolonyal ki te egziste, ki te pran non l e Bib lan de manyè inadekwat pou yo esklavajize moun, mete moun nan eta, nan yon eta inimen, trete yo tankou bèt la. Nan Egzòd 20 vèsè 7, Bondye di, Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera pas impuni celui qui prendra son nom en vain. Donk sa nèg yo te konn ap fè, yo te konn pran non Bondye an ven paske jan y ap itilize l lan, pran non Bondye an ven sa vle di fè l fè sa l pa ye a. Sa vle di banalize l. E se sa yo te konn fè avèk esklav yo, kote ke yo te menm vin bay esklav sa yo yon movèz imaj de Bondye Bib la. E se sa k fè jodi a ou gen yon pakèt sosyològ e etnològ ki mal wè Labib, ki mal wè le christianisme. Paske yo di se avè l yo te vin esklavajize nou. E ki pou pil moun y ap trennen nan tou. Egzakteman. Mentnan kounye a la, dezyèm tèks lan, ki kote w di fò nou retounen nan yon eta de delivrans ankò. Men kisa l di? Li di, Je suis l'Éternel. Sa se Ezayi 42 vèsè 8. Je suis l'Éternel, c'est là mon nom. Je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. Qu'est-ce que nous avions fait en Haïti après 1804? Nous avions pris la gloire qui revient à Dieu et nous l'avions octroyée littéralement aux idoles, aux esprits, à Satan et tout le reste. Maintenant, il faut que nou pran konsyans de sa pou nou di, ah, fò nou retounen ak sila ki te ba nou endepandans lan, se li menm pou nou remèt glwa la, paske Bondye renmen sa, Bondye vle sa. E lòske nou kòmanse gen yon mantalite, nou kòmanse konprann li konsa, ou konn kisa Bondye pral di nan lespri l? Bondye pral di, ah, zye pèp sa kòmanse louvri, yo kòmanse ap konprann kounye a, bon, kounye a m prè pou sa m bezwen fè avèk yo a pou m fè l. Paske tande, nous sommes un peuple unique. E m kwè ke nous sommes un peuple choisi également. Nan ki sans m di nou se yon pèp chwazi? Paske sa Ayiti fè a, lè Ayiti fin pran endepandans li, gon pakèt lòt, Ayiti tèlman pote espwa pou lemond. Ban m rakonte nou, ban m ba nou de ilistrasyon. An 1822, sou Jean Pierre Boyer, ki malerezman te dakò al peye dèt endepandans e avèk Lafrans, 90 milyon fran.